m pase m toujou kwaze ak. Oh, pale, fanm sa w te renmen avè w, ou pa fanm yo mache tou mouri. Ka m ap swiv, m ap reflechi. Chak fanm li di m kounya fanm sa yo mouri, kounya mwen menm la m nan antèman, mwen menm nan achte mwen bay nèg. Ou manke frape m wi. Kote w sot la? M sot achte yon bagay. Ki bò? Devan. Ou sot achte yon bagay? Ale non cheri. Dakò. M bliye di w yon bagay cheri. Gon yon mesye ki sot vin mande pou ou la, kiyès li ye? Mwen menm. M tande l di li vin ekskize w, yon derespektan l te fè avè w, li vin ekskize w. Kòman mesye a fè konnen w, fè rekonèt ou e kòman l fè konn kay ou? Oh, manman, e mwen poze kesyon sa a? M oblije. Kareman li di m Sonia. Bon, m pa t bay non m, m pa konn mesye a, te gon mesye ki te toujou wè m vrèman vre, ki konn ap swiv mwen, ap mande m non m, men m pa janm ba li. Petèt se li menm. Bon cheri, jan m wè mesye sa a, m wè mesye a e trè dou, trè pezib. Kòman w fè nan kont avè l? Manmi, ou konnen m konn nan kont a moun. Ou ka dekri mesye sa mwen, jan w ap pale de li a? Li kout, li klè, figi l kare. M pa kwè e moun sa m panse a non, paske moun sa m panse a, se yon mesye ki toujou yon mouchwa ble nan tèt li, epi yon mayo patchòkò sou li. M pa kwè e li Bon, m pa konnen, li pa vin konsa lakay mwen an. Ebyen oke, swiv pou w wè. Lè fini manman pa konnen m te maledve pou yon moun di w m ap joure l ou kwè sa? E sa m ta panse? Dakò. Li ka twonpe li yon lòt Sonia paske. Non, li di se ou menm li vin ekskize pou sa l te fè w, ki sa l te fè w? Li pa, mesye ki te jwenn avè m nan pa t fè m anyen, sof ke l te rele m, l ap pale fò avè m. M pa t bay sa enpòtans, m te chwazi ale. Yon sèl bagay cheri, m wè mesye a parèt trè janti, trè saj, si w wè kòman l konpòte l pou l mande m pou ou, bon, m pa konnen. Bon, m pa kwè se mesye sa m te kwaze avè l la non, paske mesye sa, li te avèk yon mouchwa wouj epi yon vye mayo sou li. M pa t gen anyen avè l non. Premye fwa m kwaze avè l, li kanpe m. L ap mande m non m epi li pale fò avè m. Li menm di m se mèt zòn, se chèf li ye, se anperè. Anperè? Wi. Enben. Pwochèn fwa m vin kwaze avè l ankò, li di m, li frape lestomak li sou mwen. O o! M sezi, l ap bare m. E gwo zen! Li menm fè m konsa. M pa konn sa k te nan men l non. Enben, e tout bagay sa k pase la? Enben, pitit mwen, tanpri, pa derespekte granmoun. M pa t Ou tande mwen? derespekte l. M pa t derespekte l. Ou konnen m pa moun konsa, ou pa leve m konsa. Wi, m pa leve w konsa. Men manmi, jis kote mesye a te ye la, m pa te ka al antre anba vant li pou m ap di, bonswa mesye, menm jan ak timoun yo. Wi, m dakò, e pa premye janvye w ap mache di bonswa. Men si w gen dwa pase kot moun nan, ou wè li senpleman gade w di, bonswa mesye. Ebyen, m ap fè sa pou ou. Dakò cheri. Dakò manmi, mèsi. Ebyen oke. Gon ti fanm bò isi a menn, m vle pou w renmen avè l menn. Ou pa janm pa vle m renmen a fanm. Kòmsi ou menm ou pa ka koze tou. Non, fanm, ban m di w, fanm sa se ou k pou renmen avè l. Wè depi w renmen avè l, m klè. Kòman mwen menm ki pou renmen avè l la? On ti sexy menn, on bèl ti sexy menn. Ou wè kouzen. E kouzen m wi, m konnen w ap toujou vle byen pou mwen. Men, afè koze on fanm nan zòn sa la, m pa ladan l ankò. Pase dènye eksperyans m fè avèk 3 dènye fanm ki te nan zòn sa m renmen ansanm avè yo a, yo mouri. Oh, ou pale de fanm, oh, fanm sa yo te renmen avè w, ou pa ki fanm yo mache tou mouri. Ou pa t wè sa? Ah, m pa konprann sa w ap di a menn. On pakèt fanm byen plen menn, byen pòtan menn, kounye a la w ap vin di m yo tou mouri. Paske w wè yo byen plen y ap mache a la. Yo p ap mache tou mouri, e rèl yo poko bay pou yo wi frè m. A wè kouzen w m ye, sa m ap di w la se klè, ou mèt kwè m. Sa vle di ti dam w ap chache pou mwen an la, sa ou pa w ap chache oubyen ou chache? M pa konprann. Ti dam nan gentan la deja. Ok. Se ou m ap voye pou renmen avè l. Yon bèl sexy menn. Sa vle di li menm li pa mouri li menm? Non, sèl li menm, yon ti sè levanjil li ye li menm. Sèl li menm manman an genyen. Kòman sè levanjil la? Sa vle di lòt fanm yo, yo ka mouri men levanjil yo imòtèl? Ah, sa a m gen asirans ou mèt kwè m. M ap voye w sou do pye l. Antouka frè m, m poko wè l non. M ap gade m wè. W ap montre m ti dam nan, si tout fwa ke m ta renmen l. Ah, m panse w ap renmen l monchè. M panse w ap renmen l. Si m ta renmen l, ok, m ka pale avè l. Pale m pale avè l la, m pa di m ap renmen ansanm avè l non, men m panse m ka zanmi l. Nou fè yon ti pale, a lavni, m panse kèk bagay ka fèt. Ou mèt kwè m, kou w wè l w ap renmen l. Ou wè, m pa bezwen la non, ou wè menm si m pa la, ou mèt al pale avè l. Yon ti sexy menn, yon ti sexy, li gen yon alonj nan tèt li menn, yon bèl ti sexy byen plat. Men li rete bò dlo tete an anlè a la. Ou wè chak 2 zè li toujou soti nan lajenès. Chak 2 zè w di? Wi, chak 2 zè w ap wè l ap pase pa nan lajenès. Men pita, m ap gade. M ap gade sa m ka fè pou w bay. Men, m pa garanti w non. Ah, monchè, depi w wè m di w menn, jere m, m konnen w bon bagay wi. Enben, ban m di w bagay non. Ou di m soti a fanm nan, pa ban m kòb m soti avè l. Gade, m ap ba w ti kòb pou ou. Toujou konsa, wè. Ah, bon, m di w, monchè. Bon, ok, frè m, mèsi. Chak fanm li di m pran, fanm sa yo mouri, kounye a mwen m la, m nan antèman, mwen m nan achte kleren bay nèg, achte bagay pou fanmi fanm. Kounye a li menm sèl sa l pwòp li menm, se bwè kleren, pran pòz kriye nan vèy la. Gen de kriye je chèch mwen misye konn ap bay mwen. San kòm se misye k manje moun yo wi. Epitou m pral kòmanse pa fonksyone a misye, paske jan misye ap fonksyone a baz, se yon moun ap plede wè m avè l, yo ka panse m menm jan avè l, m gen dwa annik ret konsa pou pase yo simen bal sou mwen. Ou wè la, travay sa a. Ou al fè menm makak ou te fè a tande, aprè pou vin derespekte m. Sèt fwa si si w tounen sou krèk mwen w ap moute. E sa m konnen manbo Malin. E sa m konnen manbo Malin. Enben ok, m ale manbo Malin. Sa vle di kòb ou te bay avè a la, sa vle di ou pa prepare yon la goud? M a tounen kote w, m a tounen kote w. Aprè lè l pa bon a vin pale. M a tounen kote w. Tout mwen di vwazinaj yo sispann vin keyi ti legim lan la, yo pès, yo mal rache tèt la. An fè twalèt devan m nan.